guys, it's your girl Gita, you know I'm back avèk yon lòt videyo ankò. So, jodi a, mwen pral pale de yon videyo, mwen pral fè reyaksyon de yon videyo yon ti dam t ap pale, ti dam nan rele Famana Guitar. Si nou poko gade videyo a, gade sa. So, mwen pral fè reyaksyon sou li. So, n a di m, n a pale kisa nou wè, you know. Paske li pale yon pakèt bagay ki verite nan sosyete a, sosyete ayisyèn nan. So, yo, tout sa l di yo se verite vre, paske gen anpil moun ki ap jije moun ki konsa, you know. So, sa nou pral fè, n ap rete tann, gade videyo a, mwen pral mete la. Jan w kanpe nan sektè a, mwen salye w, mwen pral fè yon ti pale avèk ou an ami. Nou konnen m se yon moun ki trè fougueuse, men m ap fè yon jan pou m kenbe kalm mwen, paske m pa vle se bri k pou fè w tande mesaj la, men m vle se konsyans, se deba n ap fè, se pale n ap pale. M swete ke w pran konsyans vrèman, m swete ke w konsidere sa m pral di yo. Premye feblès ke m wè nou menm kretyen nou gen lakay nou sou kesyon masi madi a. Nou vrèman radikal, ki se yon gwo pwoblèm. Levanjil pa ka pèmèt ou radikal. Ou pa ka vle yon masisi, yon madivin nan lari a pou se touye ou vle touye l. Levanjil pa ba w dwa sa a. Levanjil se yon levanjil damou, se yon levanjil de pè. Lè w ap bay moun nan levanjil li gon bagay, yon salopri ke l ladan l, ou gon jan pou ba li l. Ou gon fason, gon manière de faire. Anpil fwa, nou kouri voye moute, n ap joure moun, n ap ki sesi, n ap ki sela, sa a pa levanjil. Dezyèm bagay ke m vle di nou se ke anpil kretyen konprann se masisi madivin sèlman k peche. Yo te mèt ap mastibe, yo te mèt ap manje moun, yo te mèt ap moute moun, yo te mèt ap pran moun moun, yo te mèt nan enfidelite, yo te mèt nan tout sòt de lòt imoralite. Depi w tande si yo pa masisi, yo pa madivin, sa vle di ke yo deja al nan syèl. Kite m di w nan gwo erè. Depi w ap pratike les œuvres de la chair, w ap bay manti sou moun, w ap fè tripotay, ou nan zen, ou nan tout kalite de se de bagay ki pa mache selon la volonté de Dieu, ou pa pral nan syèl. E masisi madivin nan, m di w sa deja, ou pa ka radikal avè l. Paske si Bondye chanje vi l, si Bondye rele l, e si l kite Bondye chanje l, m p ap ba w manti l ap sove. Menm si moun nan fè tout vi l nan masisi, nan madivin, depi Bondye rele l, li reponn a apèl la avèk konsyans, konviksyon, ebyen l ap deja sove. Ou menm ki pa t masisi, ki pa t madivin, depi w ret nan peche w ladann nan, ou pa repanti de li, pa gen sove pou ou. Twazyèm bagay, twazyèm bagay, n ap prale rapid. Se paske m wè sektè a, m wè anpil gwo lèt, anpil gwo chabrak k ap voye lèt ouvè a Jovenel Moïse. M felisite nou mesye gwo, lè gwo pastè, lè gwo moun, lè gwo palto. M felisite nou ke nou reyini tèt nou la a. Men nan reyinyon an sitou, m ap tande ke nou di ke nou reprezante majorite nasyon an. Pa manyen legliz, son moun manyen legliz l ap boule. M kontan ke nou konprann ke nou se majorite nasyon an. M konprann sa, m kontan sa. Paske m pral poze nou yon kesyon ki pral fè plis sans. Poukisa se kontr masi madi sèlman ke nou konnen nou se majorite? Poukisa lè gen eleksyon, lè gen de bagay sosyal, lè gen de bagay politik, ekonomik k ap pale nan peyi a, nou pa konnen nou se majorite? Ban m refòmile l nan yon lòt sans pou nou. Alò, se pandan n ap goumen kont masi madi a, nou konnen nou se majorite? An! Ou fyè pou di peyi sa gen 52 pousan kretyen ladan l epi li sal konsa l nan eta sa? Ou pa santi w wont? Ou pa santi ke nou reprezante plis moun, nou sektè evanjelik lan plis ke sektè k pa evanjelik la, epi se konsa n ye? Sa vle di limyè a plis ke tenèb la, epi se konsa n nan fatra, nou nan tout sa nou ye a la? Gon bagay ki pa mache wi mes frères et sœurs e ki anndan levanjil menm jan avèm. Gon bagay ki pa mache. Katriyèm bagay pou m fini avèk nou la. Katriyèm bagay, se m ap mande èske vrèman jan m w ap aji a la w ap goumen kont masi madi? An! Sektè evanjelik w ap goumen kont masi madi? Epi m pa janm wè w fè gwo deba, w ap fè gwo kwazad, gwo 40 jou pou fè lòbèy pa w, pou fè afè pa w, pou fè ajannda pa w, men m pa janm wè w fè yon gwo chita pale sur l'homosexualité. M pa janm wè w fè gwo deba. sou sa yo rele oryantasyon idantite seksyèl. Nou tout ap goumen youn kont lòt. Nou tout relijyon, chak relijyon di se yo k pi bon. Men m pa janm wè ke nou chita ansanm pou nou debat de bagay sansib. Nou wè tout sa ke li pale yo, right? Li pale verite vre. Gen anpil bagay li pale, sa se verite. M pap bay manti, li pale verite guys. So, mèsi avèk tout moun ki tap gade videyo an, tout moun ki tap gade reyaksyon ke mwen fè an, ke li tap pale an. Mwen di nou mèsi e toujou sipòte m, toujou share videyo mwen an, voye zanmi w subscribe channel mwen an, voye zanmi w subscribe channel mwen an, share li, like li, comment. Kite comment pou sa ke w sot wè, reyaksyon sot wè la. And then w ap wè more video toujou, sa w ap fè, just follow m tout kote. So, w ap wè, m ap mete non yo anba video an. M ap mete non TikTok mwen, Instagram mwen, YouTube, non, Facebook mwen, tout kote nou ka jwenn mwen, n ap follow m, please. So, voye, pa bliye, voye zanmi w subscribe channel mwen an. Mèsi anpil pou tout moun ki t ap gade videyo a. E m panse ke m pote more video pou nou. So, thank you guys. So, yon lòt fwa ankò.